cho, m 3 zè la. Yo pa gen kòb 3 fè m kanpe la. Pa fè m kanpe la non pou m pale w. Mwen bezwen vin kote w a menm di m bonswa. Nan ki bèt m te ansanm avè w? Gen kòb w ap rele m baby a. Se sa w ap di a vit tande pitit. Mon chouchou. Gen yon bagay m te byen lontan cheri. Kisa ye la? So, m konnen petèt ou ka pa t atann sa de mwen. Pa rapò amitye nou, bagay sa yo. Ki metye sa? Bon avan pale. Amitye chouchou, amitye. Ah ok. Pale cho, pale cho, m prese. Ou pa t konnen toudenkou se lanmou sa t ap devlope anndan kè m pou mwen anivo sa. Ok, avan, m pa gen pwoblèm. M pa gen ken pwoblèm ak lanmou nan cheri m. Ou gen kòb? Bon cheri m pa gen kòb non. Ban m ti kout sou. Pou m Men m ap fè tout sa k depan de mwen pou m soulaje w baby. Pitit ale tande. Pa nève m pandan jou. M deja pase yon move jounen la deja. Non, ou pa gen kòb pou ba lezi a. Cheri m gen kòb ou bezwen, m gen kòb. Tout nan fant bon dan. Pit la tou se grangou l pran gade. Mwen se ti grangou a wi. Nèg a kòb, nèg a kòb tankou m wi. Kòman nèg a kòb la? Wi. Sa w gen nan moun, min ou bay vye bagay nan pye w. Ki kòb ou gen la? Ou sa w ka fè m mwen? Menm bezwen zong mwen, menm bezwen zong mwen fèt la, sa w ka ban m? E de swete m te kenbe a m pa ka vann yo?